la, si nou met nan je lapriyè, lapriyè nou echwe. E pa tout bagay lapriyè ka fè. Lapriyè fè sa m pa ka fè. Ou kwè nou sezi sa m di a? Lapriyè, ki sa m di? Li fè sa m pa ka fè. E lapriyè fè tout sa Bondye dwe fè. Ban m reprann fraz sa. Lapriyè fè tout sa m pa ka fè, e l fè tout sa Bondye dwe fè. Donk gen bagay m pa ka fè, se lapriyè k ap mete m deyò. Depi se yon bagay Bondye wè m ka fè l, mèt te priye, pa gen anyen k ap pase. Anhan. Ou imajine w m gon tèt fè mal la, epi m rete le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Epi m te ka lopital, m te ka pran yon konprime, epi tout bagay oke. Epi nan le sang de Jésus, mwen mouri avèk le sang de Jésus. E Bondye ap resevwa m wi papa, l ap wè se yon egare k mouri. L ap resevwa m. Se yon egare k mouri. Moun nou gon pwoblèm wi, ou imajine w gon predikatè k parèt nan asanble, li di w wi m fèk jwenn yon revelasyon devan le trône de Dieu, tout moun ki gen medikaman al jete yo lè w rive lakay ou. Epi si w egare ou menm ap jete medikaman, jete konprime, jete siwo, sa k te fè tansyon ap jete konprime si, mesye. M ap jete l wi men fò m tande Bondye di m jete l. E vre! E menm si Bondye ta di m jete l, Bondye p ap janm di m jete l. Bondye ap di m al kot sè entèl ki gon tansyon al ba li l. Paske Bondye pa janm ba w bagay pou l kite w gaspiye l. Bon mwen pran ankò, Bondye pa janm kite benediksyon l gaspiye. Jezi fin fè miltiplikasyon dè pen, lè nèg yo ranse pou yo jete pen yo, Jezi di mesye ki bagay? Pou pen sa yo miltipliye, e pa atè yo sòti non. Nou konn se rete m rete dèske m leve men non yo sòti lwen. E piske yo sòti lwen, m p ap pèdi yo, m p ap jete yo. Li di mesye, plen tout panye sa yo, remete tout rès nou wè yo. Epi tèks la di, lè nèg yo mete tout rès pen yo, gen 12 panye ki plen. Pa moun kote w pral demen di benediksyon Bondye pa konn gate. Bon, dezyèm moun nan di pa jete benediksyon Bondye. Bon, twazyèm moun di pa gaspiye byen Bondye nan vi w.